Nou avèk Lakou Zazou, e Lakou Zazou n ap salye w. Nou t ap kòmanse tou dabò pa mande w, kisa sa vle di pou ou patisipe nan yon inisyativ parèy? Patisipe nan yon inisyativ parèy, pou mwen, se mete tout talan nou ansanm epi pataje l avèk mond lan. Kòmsi si w suiv pwodui m yo, se des choses à manger. Sa yo fè m sonje se machann aleken yo ki leve chak maten a 4 è di maten pou yo fè afè yo. So m ta renmen reprezante yo, reprezante tout fanm k ap fè yon travay nan lari a. So sa ban m yon aspè pou m reprezante moun ki gen yon tèt pou yo fè biznis avèk fanm ki travay di chak jou. Sa fè m konnen kijan yo travay chak jou. Ok. E ki tip de pwodui ou genyen e kijan moun ka fè pou gen aksè avè yo? Bon, mwen gen yon pikliz, yo rele sa yon gourmet pikliz. Pa m nan mov, paske m fè l avèk yon chou mov. Epi mwen gen yon konfiti gwayav, epi mwen gen yon konfiti anana. E lòt kesyon an se te kijan moun ka fè an kontak avèk mwen. Bon, sou Facebook oubyen sou Instagram, se Lakou Zazou. Depi ou swiv mwen nan manyè sa, ou pa ka pa jwenn mwen. Epi chak dènye samdi nan mwa, m ap toujou la.